Blofè bon abolotcho. Krazèt peyi nou tout ye. Cette classe politique. Se ni PHTK, ni lavalas, nou mete ansanm nou detwi peyi sa. Nou kraze peyi sa. Nou fini a peyi sa. Nou detwi l nèt, nou pa kite anyen pou jenès peyi a. E to ou ta, fòk gen kont ki rann sou tout dega nou fè nan peyi a. Gon tweet Michel Bennett fè wi sou dosye sa. Dega nou fè nan peyi a. Li di Ayiti chérie pathétique, Laurent Lamothe le petit high-tech aux talonnettes. Laurent Lamothe signe l'acte de divorce avec l'ancien président Michel Martelly. Quand il y a divorce, il y a eu un grand amour qui a mené au mariage. Désavouer aujourd'hui son partenaire dans le crime, c'est comme cracher dans la soupe. Mon pauvre petit Laurent, garde ta dignité s'il t'en reste. Se Michel Bennett wi k ap pale. Li di ta déclaration n'effacera pas les sanctions qui te sont imposées par les États-Unis et le Canada. Surtout ne t'aidera pas à accéder au pouvoir. Ta carrière politique en carton est terminée. Michel Bennett. Yon misye panse li ka restore tèt li, kòmsi Martelly, kisa? Lè Bèchon Joa nou pat la. Pa mete pèp la nan mouri èbo a. Wi. Lè Bèchon Joa nou pat la nan maryaj la, nou pat la nan nòs la, nou pat la. Nan resepsyon maryaj la, nou pat la. Wi. Se pa lè bagay la gate antre nou, bagay ki konsène, pa gade nou. Nan kisa nou vin ap joute pèp, ou vin ekskize pèp, epi gou egrè, egrè nan kisa? Lè w egrè vre, lè w byen egrèt la, kò 25 stad la n ap jwenn li. Lè w byen egrèt vre, eksplikasyon sou mache pwason, eksplikasyon sou mache sezam, eksplikasyon sou bagay kafou a, kòman l rele ankò? Vyadik la, n ap jwenn eksplikasyon sou bagay sa yo. Lè w egrèt la, se sa l ap ye. Ekskiz pa geri maladi.